3 engredyan sa yo k ap vrèman bon pou nou. Li pa twò chè. Yo pa chè e n ap jwenn li lakay nou, nan boutik, n ap jwenn li tout kote nou pase. Sa vle di 3 engredyan sa yo, li p ap koute nou kòb pou nou fè sa. Premyeman, n ap gen bezwen sitwon, n ap gen bezwen bikabonat, n ap gen bezwen myèl. Myèl, tout moun konn sa k rele myèl. Tout moun konn sa k rele sitwon, tout moun konn sa k rele bikabonat. Premyèman, w ap koupe sitwon an, ou pije l, ou fè l fè yon kiyè, ou pran yon kiyè ji sitwon. Ou p ap mete anyen ladan, ou p ap mete sèl, ou p ap mete anyen ladan. Dezyèmman, w ap pran yon kiyè bikabonat. E pa gwo kiyè non, paske m konnen gen moun ki pral pran yon gwo bout tonton kiyè, lè fini, yo di w e pa tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. W ap pran yon kiyè, w ap mete bikabonat lan, w ap pran yon kiyè bikabonat, w ap pran yon kiyè ji sitwon, epi w ap pran yon kiyè myèl. W ap chache yon bòl. Fò bòl la pwòp, fò kiyè a pwòp e fò vizaj ou pwòp. W ap mete bikabonat la nan bòl lan. Epi, w ap mete ji sitwon an ladan l. W ap mete myèl lan epi w ap bat yo ansanm. Epi w ap lave vizaj ou, epi w ap pase l. Li bon pou bouton, li bon pou tach nwa. Gen moun ki di konsa, tankou la, si w ap fè yon remèd, se pa premye jou pase l la sèlman ke w ap gentan wè l bon. Fò w pase l chakon, chakon, chakon jiskaske yo soti. W ap fè l souvan, men pa tankou w fè l jodi a, apre sa, apre 20 an, ou fè youn ankò, non. Si w ap fè l 2 fwa nan semèn nan, w fè l 2 fwa, apre sa w fè l, w ap konprann. Ou fè l ankò jiskaske li soti nèt. Ok, se sa m te pote pou nou. M ap pote lòt videyo pou nou ankò.